Annie Alerte, yon atis ayisyèn, yon fanm vanyan. Yon atis ayisyèn, prezidan dominiken an sanksyone pou pa antre an Repiblik Dominikèn paske li pote sipò l pou konstriksyon kanal sou rivyè Masak la. Kiyès ki Annie Alerte? Ki deklarasyon li fè aprè sanksyon sa a? Rete konekte. Annie Alerte Joseph fèt le 6 jwen 1993 Okap Ayisyen. Annie fèt nan yon fanmi kretyèn. Jan nou te di l, Annie se yon atis ayisyèn ki kòmanse chante nan legliz depi li te tou piti. A 11 an, Annie sòti kòm ganyan nan yon konkou chan ki te òganize nan legliz kote li te konn ale ak manman l. An 2008, Annie Alerte patisipe nan Digicel Stars kote li sòti dezyèm. Lè sa a, atis la te gen 15 an. An 2009, chantez la ranpòte pri premyè plas nan konkou Podium Écolier ki te òganize pa Real Production, ki ta pral fasilite l al reprezante Ayiti nan konkou Entèkarayib Defi Liseyen ki te òganize nan peyi Gwadloup, kote Annie Alerte sòti chanpyòn fas ak tout lòt atis ki te sòti nan diferan peyi nan Karayib la. Annie Alerte patisipe nan plizyè pwojè ak yon seri gwo atis ayisyen, tankou Haïti Cœur de Femme de Lyol Derose an 2011. An 2013, atis la patisipe sou albòm Voilier, sipòte pa pwogram ACAD. Annie Alerte travay avèk Fabrice Rouzier, Nicky Chris, Emeline Michel ak James Germain. Atis la sòti plizyè mòso: Pa plere, Pi bon zanmi, Mal, Ou pa t janm renmen m, ak kolaborasyon li ak Trouble Boy, Se paske w renmen m, plizyè lòt mòso. Oktòb 2023, prezidan dominiken an, Abinader, sanksyone atis la pou pa rantre an Repiblik Dominikèn, akoz li ta bay sipò l nan konstriksyon kanal irigasyon sou rivyè Masak la. Yon desizyon ki ta pral pouse atis la ekri sou kont Facebook li konsa. Donk, Annie Alerte se yon fanm vanyan, yon Ayisyèn ki pa pè lòt nasyon, yon atis, yon chantez ki fè valè Ayiti chak kote li pase nan mond lan. Bravo, Annie Alerte, pou kouraj ou. Si ou te apresye travay la, pa bliye abòne, pataje pou pèmèt plis moun wè l. Ou renmen aktyalite, kilti, teknoloji, espirityalite, zen, enben ou tonbe egzakteman sou pi bon chèn nan. Gade m se yon chanèl k ap pwopoze w tout sòt de videyo pou divèti w, pou w aprann plis, pou w rete konekte ak mond lan kèlkeswa kote ou ye. Depi kounya, abòne ak chanèl Gade m lan pou w pa rate youn nan sa n gen pou n poste yo. Let's go!